Men zen an, men zen an. Se Varyete Rap, jodi a nou pral pale de yon trè trè bèl sijè, ou menm ki konekte, rete konekte ansanm avèk mwen, paske jodi a pral gen lòbèy nan kay la. Dubois in the building, m ap di bonswa avèk Wilken Mete, bonswa Pòdepè, bonswa Santiago de Santo Domingo, Dominican Republic, La belle Nathalie Gabriel. Bonsoir la belle Yvette, depuis Saoul, Santo Domingo. My nigga, my brother Ben, ah, met aye, sa k ap fèt? Bonswa tout moun Florid, bonswa tout moun Let Me Vibe, bonswa tout moun Pòdepè, bonswa tout moun Santo Domingo, bonswa tout moun Chili. Bonswa tout moun Brezil. Bonswa tout fan Variété Info. Shout out to Francky Pierre. Respè avèk Kevin, zanmi pa m, Pòdepè. Shout out to my nigga Flood. Today we're gonna do something different, guys, alright? So we have a very, very great topic. So get ready, we're gonna discuss it together. Alright? So tout moun ki ap swiv, jis rete konekte ansanm avèk mwen. Jodi a nou gen yon trè trè bèl sijè, nou pral pataje li ansanm, nou pral pase, nou pral bwase ide, ok? Opinyon chak moun, opinyon chak moun konte, tout moun respekte opinyon yon lòt, opinyon chak moun, chak moun konte. Ou menm k ap swiv live lan la, pa bliye pou kòmante pou di m ki kote ou konekte, epi pa bliye pataje live lan pou nou kapab gen plis moun k ap gade. Shout out to my friend, my brother DJ Benz, on sèl moun li ye, nenpòt party w ap fè nan Miami, ebyen depi w gen party, house party, resepsyon, nenpòt ki jan de party, depi se yon kote w ap al jwe mizik, ebyen rele DJ Benz, nèg kabarè. Shout out, m ap di bonswa, bonswa avèk la belle Bianca Faustin. Comment vas-tu, chérie? Metaye ou fin pale frè m, ou fin pale. M ap salye tout fanm Okap ki branche, tout nèg Okap ki la tou. Shout out to Emos. Ou menm ki konekte pa bliye pou pataje live lan. Ok, nou konnen l, nou konn sa l ye deja, ebyen se konsa l toujou ye, se konsa l toujou ye chak dimanch, ou menm ki konekte, deja m ap di w byenveni, byenveni nan lè sa, lè sa se lè James li ye, The Lover Boy. M ap di bonswa avèk Vilmé, ou menm ki konekte, jis kòmante pou ka di m ki kote w branche, ki kote w konekte, epi pa bliye pataje live lan. Respè avèk my nego Makoba, sa se yon bon, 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 bon bagay. Jodi a, nou pral pale de yon topik ki vrèman, vrèman enteresan. Yon sijè, nou tout, nou tout ki la. B, m ap rele w sou telefòn, m ap rele w sou telefòn koz telefòn ou an, li pa moutre m ka rele w nan live lan. Se toujou menm bagay la, li pa moutre m ka rele w nan live lan. Paske m pa konn sa k pase telefòn ou an, li jis moutre ke m pa ka rele w nan live lan. Men pa kont, m ka rele w pa telefòn, ok? Jodi a, nou tout ki la, avan menm mwen kòmanse, avan menm mwen kòmanse, mwen kòmanse, ebyen, an nou tande sa ansanm avèk mwen, Nèg Mòn Gang. Nèg Mòn Gang, se yon mizik, anpil respè pou much love, much love, much love, respect plus. Nou menm ki ap swiv live lan la, fè menm jan avèk Metaye, pataje live lan silvouplè pou nou kapab gen plis moun k ap gade nou, paske nou pral pale yon sijè, nou pral debat yon sijè ki vrèman, vrèman enteresan, ok? Nou tout ki la, nou konn sa ki abortion, abortion anglè epi avòtman, swa an fransè oubyen kreyòl. So nou pral pale de sa, epi nou pral pale de maryaj avèk divòs. Nou gen 3 bagay, nou gen 3 bagay nou pral pale de li, n ap rezime l an yonn, ok? Nou pral pale de abortion, ki se avòtman, epi nou pral pale de maryaj, epi nou pral pale de divòs. Rete konekte, pataje live lan pou nou kapab kontinye avèk show aprè midi an. Sa se Max and Real, Nèg Mòn Gang featuring DRZ, Gèp Nwa epi Lucky Sanran. Sa se yon trè bèl track, tande sa ansanm avèk mwen. Yo, kote m soti a tout prèv de je. Si w pa pè moun menm si w a de je. Nèg mòn gang, nèg mòn gang, m p ap padone w menm si w ap jwe je. Sa pa manchèt lè nou pa jwenn bal, n ap dòmi sou tonton lè nou pa jwenn kay. Pou n moutre n rèd, pou n moutre n do, pou n pran grad nou anfas kanibal. Gang, yeah, tout nèg aji, gang, yeah, nou y ap fè maji, gang, yeah, y ap gentan tiye w avan balèn etenn lè w ap fè maji. Ou dead, derespekte nèg lari w ap betize ak tèt ou, gang. Tank jwenn ak nèg anjandre li pa fè mache pou kay mèt ou. Lè n ap fè lari nou toujou ame, kanpe anfas la tout di w adye. D-Rozy Gèp Nwa 206 gang, s on bann OG negro nou pa jwe. Menm si mwen sèl m gon bann nèg dèyè m, depi m devan Lucky ka vin dèyè m. Si m kontinye mete ba, mete flow, pa echèk sou beat sa, polis ka vin dèyè m, polis ka vin dèyè m. Gen nèg k ap fè efò, men nou pwouve ti sa y ap fè se kòve. Nèg yo di n pa rèd ankò, pandansetan chak jou n ap bat rekò. Pa de fè nan pa mwen, w ap fè w pase n lò ga bat bravo a on plas mwen. Nou kanpe rèd, ansanm pandan fè siti, pou ta vire menm jan avè nou, men nèg fò fò e tou menm fò te fè piti. Nou kanpe rèd, ansanm pandan fè siti, pou ta vire menm jan avè nou, men nèg fò fò e tou menm fò te fè piti. Lè m di gèt nwa ou pa ka pa pè m. Fè pil atansyon pou pa clash avè m. Nou domine lari a pa panse ou pral chanje ou dapre sa mete nan tèt ou ou pa bwè ak avè m. Pile do gen nou ap tande pa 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 pa. Nèg isit konnen byen ke nou pa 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 pa. Jwe, pase nan blòk nou nenpòt jan ma nèg ou ap tande bo epi w ap tande ratatatata. Nou pa dope sèlman nèg nou do pa. Shout out to Al Glizzy. What up, my nigga? Paske nou pa panse ak ou si si may bo ap fi. Hola, hola, nou pa panse lòt ke dola, dola. N ap panse w ap epi m bay rezon lò pale pou n vire pou n ka dola. Hola, gade wa gade e pa kola. Nou fè krim san pale, men pap la san pare. Panse lajan men pa panse lò derespekte nou ap ret san kale. Pa vle n panse w san si w ta vann dwa. Pa menm si w pran bann siksè madan bal. Nou rèd e nou gang nou pa kouke fòk madanm ou pou ta stope menm fòk ta bann bal. Konnen pou a se ta tonnen pou n kite rap gad nan kò l w ap wè m pa kònen. W ap wè jan n sonnen lè m di nou rèd se pou sa lè n lage nou bay vibe ou pa konnen. Li fòk tout nèg sòl sou plezi rap bitch. Fò tande Lucky pou pran plezi rap bitch. N ap rete lè m di n ap vanse san èd pandan nou kote n tande gwo plezi rap shit. Gen nèg k ap fè efò, men nou pwouve ti sa y ap fè se kòve. Nèg yo di n pa rèd ankò, pandansetan chak jou n ap bat rekò. Pa de fè nan pa mwen, w ap fè w pase n lò ga bat bravo a on plas mwen. Nou kanpe rèd, ansanm pandan fè siti, pou ta vire menm jan avè nou, men nèg fò fò e tou menm fò te fè piti. Nou kanpe rèd, ansanm pandan fè siti, pou ta vire menm jan avè nou, men nèg fò fò e tou menm fò te fè piti. Nèg Mòn Gang, Okap Pòdepè konekte nou se de gran baz. Shout out to my dog, Johnny Anthony. Nou de bon fraz, pa monte mal sou nou. N ap pran gaz, w ap pran de bal toujou. Nèg ki pa respekte tèt li, li pa lwen nan figi l pou l pran yon de bal sou kou. Tan m ap travay pou nou, w ap sezi wè kot manman w ap batay pou nou. Donk pa rasis ou pa ka di sa pa hit. E ou konnen avèk nou madanm prefere w pa ka chich. M ap vini dwat nan figi w, tankou bal mawon ki pral detwi vi w. Tankou kal pwason yo santi nan nenm fanm gen pwoblèm paske m pa gen santiman menm. Black se koulè po m, nèg k ap douko yo se nèg k ap bay ou vè do yo. Nèg k ap chèche gran relasyon plede vire monte machin ak gango yo. Dènye bout anba tou ble nou zye. Black ki pi thug la wi se nou l ye. Verite pale sou beat la nan hood la nou poze ak ble a nou deside. Gen nèg k ap fè efò, men nou pwouve ti sa y ap fè se kòve. Nèg yo di n pa rèd ankò, pandansetan chak jou n ap bat rekò. Pa de fè nan pa mwen, w ap fè w pase n lò ga bat bravo a on plas mwen. Nou kanpe rèd, ansanm pandan fè siti, pou ta vire menm jan avè nou, men nèg fò fò e tou menm fò te fè piti. Nou kanpe rèd, ansanm pandan. Ok, sa se te DRZ epi Max Saint-Huil, Lucky San, sa se yon trè trè bèl track. Ou menm ki poko tande track sa, eseye al tande l koulye a menm. Ok, yon lòt fwa ankò, m ap di bonswa avèk tout moun ki deja konekte, Variété Rap, m ap di bonswa avèk Evenson, bonswa avèk Nestaline, bonswa avèk chak grenn nan nou ki konekte Variété Info, Variété Rap. Ou menm ki konekte, jis pataje live lan, epi pa bliye kòmante pou di m ki kote ou branche. Pa bliye kòmante pou di m ki kote ou branche, epi pataje live lan pou nou kapab gen plis moun k ap gade nou. Pandansetan, nou pral pataje yon trè trè bèl sijè. Nou pral brase ide together, nou pral brase ide ansanm. Shout out to Wendell Dominique. Anpil respè pou tout moun ki branche, ou menm ki pataje live lan, anpil anpil respè pou ou. So, rete konekte ansanm avèk mwen, paske nou gen yon trè trè bèl sijè. Pataje live lan, epi nou pral brase ide ansanm. Si w ta renmen m rele w nan live lan, ou kapab toujou kòmante rele w, m ap ka toujou rele w. Ok? Apre nou fin tande Lucky 101 featuring DRZ epi Max and Real, Nèg Mòn Gang, ebyen nou pral tande Breaker Beat, M tiye mennaj mwen. M tiye mennaj mwen, sa se yon trè bèl track, m kwè ke nou tout ki la nou konn tande mizik sa deja, M tiye mennaj mwen. An nou tande mizik sa. Nou deja kòmanse konekte depi Pòdepè. Oh. YB Nation, YB Nation, Pòdepè nan kay la. Anpil respè pou tout nèg Pòdepè, pou tout moun Pòdepè, bon bagay, nou nan kè m, nou sou kè m. Nou se mwen, m se nou. Pòdepè for life. Breke beat, m tiye mennaj mwen. Li ase pou mwen. Kòman m pral fè okipe madanm mwen? Kòman m pral fè okipe pitit mwen? Mennaj mwen ansent pou mwen. Li ansent pou mwen. Kòman m pral fè okipe madanm mwen? Kòman m pral fè okipe pitit mwen? Te bon mennaj, nou pa t konn fè sèks san prezèvatif. Youn te fè lòt konfyans men n te toujou trè veyatif. N ap kouri sou dezan kounya, nou vin abitye. Lè n ap antre nan relasyon ankò tèt nou n pa pwoteje. Konsa nou fè chak fwa, règ m ap veye chak mwa. Bliye si kapòt egziste. Pa bliye, ou menm ki konekte, ou kapab jis kòmante, kòmante pou fè m konnen ke ou konekte epi pataje live lan pou nou kapab pataje ide ansanm. Bonswa la belle Faradjine, fanm Okay ki la. Kite gwo malè sa rive m. Kounya l ap kouri sou 2 mwa, m kòmanse di sa pa jwèt. Manzè pa nwi li just poze l epi. Bonswa avèk John Casimir. Panse ak avni yo pral mande m maryaj lè m rive devan paran m sa m pral di. Manzè gen pwoblèm l ap panse nan 3 mwa l gentan vin nèg wi. Ok, sa se Breaker Beat, m tiye mennaj mwen. Jis avan menm, m ap entwodui nou sijè an. Anpil moun deja konekte, m ap entwodui nou sijè an pou nou kapab kòmanse paske nou p ap rete, nou p ap rete anpil nan live lan jodi an. Antouka, Farah. Mèsi pou manje a de tout fason. Ok. De kisa nou pral pale jodi an? Kòm nou ka wè li nan caption live lan oubyen title an. Jodi an nou gen yon sijè ki vrèman enteresan. Bonswa avèk Shama Barbara. Nou pral pale de abortion, divòs epi maryaj. Pou anpil moun, yo twouve ke abortion, n ap di l an kreyòl ki se avòtman, yo twouve sa nòmal, e gen anpil lòt moun ki twouve ke li pa nòmal. Casimir, Casimir ou ka inbox mwen, inbox mwen, ou ka inbox mwen kounye a la menm epi m ap reponn ou. Ok? Pou anpil moun, yo twouve sa yo rele avòtman an nòmal e gen anpil lòt moun ki twouve li pa nòmal tou. Gen anpil paran, gen anpil paran, sitou paran ayisyen yo, m pa konnen si paran etranje yo, lòt nasyon yo, si se konsa yo fè l tou, otomatikman ke yo gen yon jèn fi lakay yo ki ansent e yo deside pou marye timoun sa yo, yo pa bezwen konnen ki laj timoun yo, ki, ki, èske yo gen ase matirite, kisa timoun yo ap fè pou yo, pou yo, pou yo marye timoun yo. So, Wi, mwen fè sa deja Farah. Mwen fè sa deja. Bref. Ok? sa rive m deja. E anpil nan nou, nou tout k ap gade la, nou tout k ap gade live lan, pou sa pa rive nou, toujou make sure ke nou itilize yon prezèvatif a chak fwa ke nou pral nan relasyon seksyèl. Paske anpil fwa sa rive, nou pa t prepare pou li, e menm lè ke anpil nan nou, dèfwa nou konn prepare pou yon bebe, epi nou arive ansent, nou pa an mezi vrèman vre pou nou jere sa. Gen lè nan moman l rive a, se pa lè sa nou te bezwen li. Anpil efè konn fè sou lavi nou. So, ansent, se pa yon bagay ki, gen yon bebe, se pa yon bagay ki ase fasil. M te kapab di w, anpil fwa, ann di, yon moun ki envesti li achte yon kay, se yonn nan pi gwo investment yon moun te ka fè nan lavi l. Ban m eseye, m gen yon zanmi, m gen yon zanmi k ap, m gen yon zanmi, ban m eseye, ban m eseye jwenn moun sa. M konnen tout pwoblèm gen solisyon, tout maladi gen remèd. Bonswa la belle Stacy Esperanza, kòman w ye kòz? Mennaj mwen ansent pou mwen. Li ansent pou mwen, kòman m pral fè okipe madanm mwen? Kòman m pral fè okipe pitit mwen? Mennaj mwen ansent pou mwen. Li ansent pou mwen. Kòman m pral fè okipe madanm mwen? Kòman m pral fè okipe pitit mwen? Yon jou on zanmi m di m yon bil ke w poko ka peye. Li di m tcheke se yon sèl moun k ap ede m jere. Ok, gen yon zanmi ki te voye request pou mwen pou m rele li, men malerezman m eseye rele l, mwen pa jwenn li. Ok, m ap eseye jwenn ou apre. Egzakteman, fè bebe, nenpòt moun ka fè yon bebe. Yon moun, yon timoun 13 an, otomatikman ke tifi an li fòme, li prè pou l fè yon bebe. Men èske l an mezi, èske l pare pou l okipe li? Èske timoun sa li an mezi pou l marye? Ok? So, anpil fwa, anpil fwa, timoun yo arive ansent, timoun yo arive ansent, yo pa t prè pou yo, yo pa t prè pou pou ansent. Yo pa t konnen si yo t ap ansent. Yo poko prè pou fè yon bebe. Yo poko prè pou maryaj tou. Men paran yo le pli souvan se jis marye otomatikman ke timoun nan ansent. Ok. Fè yon bebe, ti nèg andeyò a, sa k ap fèt menn? Ban m sipòte sa w di a menn. Fè yon bebe se kòmsi avèk yon atis. Yon atis ki bezwen fè hit, men lè w fin fè hit la se kòman w pral jere hit sa. Yon atis ki gen hit nan men l ki ap fè hit, fòk ou toujou ka lage yon grenn mizik, yon bèl mizik pou ka toujou kenbe hit sa. Se menm jan avèk yon bebe wi, fè yon bebe, so fòk ou toujou ou gen yon bon travay pou ap take care bebe sa, epi ou genyen ou gen bagay nan men w. So se konsa li ye tou. Anpil jèn, yo pa mete sa nan tèt yo oubyen yo pa panse ansanm avèk sa, yo panse ke otomatikman ke yo gen 18 an, yo gen 20 an, yo prè pou fè yon bebe, yo sesi, yo sela. No, se pa sa li ye ditou. Nou bezwen pran anpil prekosyon. Paske nou ka panse li fasil, men poutan li pa fasil vrèman vre. Pa bliye pou n pataje live lan pou nou kapab gen plis moun ki ap gade nou. Si ou ta renmen m rele w, ou kapab toujou request pou m rele w, oubyen kòmante rele w, m ap rele w. Kòmante pou kapab di mwen ki kote ou branche. Bonswa avèk fans, bonswa avèk Gaspard, bonswa Sandina, bonswa ou menm ki konekte, yon bonswa espesyal pou ou. Sendomeng nan kay la, bonswa avèk Bernard. Miguela, sa k ap fèt? M konnen fanm Okay, se lakay ou menm ou branche wi. Ok, Jan nou tande l la, jan nou tande l la, se sa k sijè an, sijè nou pou jodi a, se vrèman enteresan. Nou gen yon trè bèl sijè. E ou menm ki ta renmen m rele w nan live lan, ou ka toujou kòmante rele w epi m ap rele w pou nou kapab pale, pou nou kapab brase ide. Paske gen anpil, gen anpil jèn, yo tonbe ansent, yo pa t, yo potko an mezi pou sa vrèman vre. Men pa kont, nan moman sa a, yo, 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 yo bezwen konsèy. Ebyen, m kwè ke gen yon moun la k ap swiv live lan la ki petèt nan sitiyasyon sa, so li bezwen konsèy, li bezwen, li bezwen èd nou. An nou pale, an nou kòmante, pataje ide pou nou konnen, pou nou kapab ede lòt yo ki bezwen an. Ban m eseye jwenn zanmi sa rapid. Ban m eseye jwenn zanmi sa. Pandansetan, nou pral tande yon lòt mizik, Move Kalkil. Sa se yon trè bèl mizik. Bonswa. Zanmi sa kap fèt? M anfòm wi, ou menm? Poze, poze, kòman bagay yo ye la? Sa gen nan dyak, ki kote ou branche nou menm? Branche depi Chili kolòn. Chili nan kay la. Respè pou tout moun Chili ki ap swiv sa kap fèt la la anpil love pou nou. Yo pale avèm non menn. Eske ou gen sa poko rive ou gen yon fi ki te ansent pou ou deja ou fèl retire timoun nan oubyen pale avèm non menn. Monchè sa poko rivem paske epi Mwen sa son krim li ye yon moun ki fè avòtman son krim. Paske ou konnen Bondye pa dakò jan de bagay sa yo. Pou ki rezon? E byen ke sa poko rive. Paske e m prale o sijè de la bib. Bondye pa dakò jan de bagay sa yo, moun kap fè avòtman Bondye pa dakò jan de bagay sa yo. Donk se pou rezon sa mwen di ke avòtman son krim. E dayè, e bon m pa konnen. Gen dwa son sèl timoun nan Bondye te rezève pou ou, lefèt ke ou vin avòte l, bon e si w vin pa ka fè ankò, swadizan moun ki te avè w la, l vin fè w retire l e ou vin bezwen yonn ou vin pa ka jwenn li. Donk pou mwen son krim li ye. M dakò ansanm avèk ou, m dakò ansanm avèk ou, sa se opinyon w, opinyon nou chak respekte. E Pa egzanp, m pa bezwen konnen ki laj ou, m pa bezwen konnen ki laj ou, men pa kont, konnya la, si ou ta gen yon fi ki ansent pou ou, ou poko an mezi, si ou poko an mezi pou, pou, pou ou gen yon bebe pou responsab, èske w ap kite li fè bebe sa, paske ou ale selon la Bib pou di ke sa se yon krim li ye si w fè li retire yon, yon, yon bebe? Bon, e, se yon bèl kesyon. Yon bèl kesyon. E m felisite w dabò pou kesyon an. E, wi, byen ke w pa mande m laj mwen, men mwen m ap ba w laj mwen, m gen 20 an. E sa vle di, m ka di, poko twò gon yon matirite e pou m ta resevwa, ou dimwens pou m ta vin papa nan moman. E gon bagay ankò m ka di, se ke se pa paske m ap viv nan yon peyi ki mye ke Ayiti pou m ka di tout bagay asire, m ka gentan gen yon bebe, non se pa sa. Se ke m pa di si m gen yon bebe kounye a m p ap sipòte l. Paske vi an e konsa l ye. Dèfwa gen bagay ou pa t swete rive w, li vin rive w men ou oblije aksepte l. W ap jere l kanmenm. Alò, si sa ta Wi, m ap reziye m pou m sipòte sa. Byenke paran yo ka fache, yo ka di pa t sa yo te atann de mwen. Men vi an e konsa l ye. Gen de bagay ki rive w, m ka di yo te ekri pou yo rive w, se konsa, se nan laj sa a l te rive, ki fè l rive. Il sifi ke li rive m, m dwe reziye m pou m met tèt mwen an plas ansanm avèk moun sa rive m nan. E pou nou pataje ide, pou nou konn kòman nou pral jere tout bagay. Menm paran yo tou, depi yo wè nou byen pozisyone nou, nou rete dan, nou pa fè tèt cho, nou chache konn kisa nou dwe fè, menm paran yo ap vin admèt ke, e, ou konprann, ou konprann sa m vle di w la, sa vle di, vi an e konsa l ye. Gen bagay ou pa t swete k ko rive w, men il sifi ke l vin rive w, ou oblije aksepte l, e pa kouri fè tèt cho, se mete w an pozisyon pou konn kisa w dwe fè, kisa w ap fè. Epi m panse alavni tout bagay ap set up. M dakò ansanm avè w, m dakò ansanm avè w, sa se opinyon pa w, opinyon nou chak, yonn respekte opinyon lòt. M gen dwa, kanmenm fòk mwen aksepte, fòk mwen, fòk mwen dakò avèk opinyon an, paske m sipoze respekte opinyon pa w, sa se opinyon pa w, pa gen pwoblèm. E m kwè ke nan live lan la, moun nan ki te mande pou m pale de sijè an, li la, e li ap pran konsèy tout moun ki ap kòmante, tout moun ki ap rele la, li ap pran konsèy yo. Sa k bon yo, l ap kenbe yo, e sa k pa bon yo tou, li ap rejte yo. Anpil respè pou ou frè m, nou salye tout moun nan Chili yo. Enben ok, respè pou ou tou kolòn. One love man. Se konsa l ye, ou menm ou ta renmen m rele w, ou kapab jis kòmante rele m, epi m ap rele w, ou di m ou kapab envite tèt ou nan live lan. Gade nan telefòn ou an, w ap wè yon ti bouton kote pou envite, yon bouton kamera, kote w ap ka envite tèt ou nan live la, w ap, ou mèt envite tèt ou nan live la. M ap di, m ap di, m ap di bonswa avèk enjenyè Jean Robert, ou menm, ou gen yon konstriksyon w ap fè an Ayiti, nenpòt ki kote l ye an Ayiti, ke l te Pòtoprens oubyen an pwovens, ou kapab kontakte enjenyè Jean Robert. Jean Robert Godin, w ap gade nan live lan la, w ap wè, w ap wè non sa a moute, w ap wè non sa a moute, ou kapab add li sou Facebook si ou gen yon konstriksyon w ap fè an Ayiti, nenpòt ki zòn li ye an Ayiti. Li te mèt te nan peyi pèdi, nan dènye bout Ayiti an, ebyen enjenyè Jean Robert ap pral ba ou sèvis sa. Banm reponn avèk Nathalie. Jem, èske ou poko gen fi ki ansent pou ou? Wi, sa rive deja Nathalie. Sa rive deja. M ap di bonswa avèk Alexandra, bonswa avèk Jean, zanmi pa m. Bonswa avèk Neyou. M pral, m pral, m pral envite nou tande yon mizik ansanm avèk mwen. Sa se yon trè, trè, trè bèl mizik li ye. Ok, anpil nan nou poko tande mizik sa, se pa yon mizik ki hit li ye vrèman. Jan m toujou di l, tout sa k bon yo, anpil fwa nou, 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 nou pwopaje sa k pa bon yo, men nou, sa k bon yo, nou kite yo de kote, nou mete yo nan kwen. So, li lè li tan pou nou sispann bay sa k pa bon valè. M sot ap gade yon demwazèl sou Facebook talè an, manzè li ap fè yon Facebook live, l ap gouye, l ap di betiz, l ap joure. M p ap resite non ki moun, but si nou konn swiv Facebook live, n ap, nou kapab wè de ki moun m ap pale. Ok? Manzè, l ap fè yon Facebook live, l ap di yon pakèt vye betiz, l ap joure, l ap sesi, l ap sela. Epi, konbyen moun li genyen k ap gade live li an? Li genyen, li genyen prèske 2000 moun ap gade live li an. Wè, li genyen prèske 2000 moun ap gade live li an. E, but, anyen serye li pap di nan live lan. Pandansetan, yon moun ki ap fè yon live, ah bon. Angeline Augustin, mèsi. M pa t ap resite non moun, m pa t ap, m pa t ap di non moun, men Angeline Augustin kòmante non moun nan. Egzakteman, se demwazèl sa. Manzè t ap fè yon live, m pa konnen. Premye fwa m, premye fwa m tonbe sou yon live manzè, te gen yon moun ki te pataje live lan. Manzè ap di, manzè ap yon pakèt betiz, yon pakèt sesi, yon pakèt sela, pandansetan li gen dè milye moun k ap gade live li an. So, le pli souvan se konsa li ye, nou toujou pataje sa k pa bon yo, men pa kont nou, nou pa bay sa k bon yo enpòtans yo, nou pa bay sa k bon yo valè yo. Ebyen, mizik sa m pral jwe la, se yon trè trè bèl mizik, li gen yon pakèt bèl mesaj ladan li. M ap kite mizik sa jwe nèt, m ap kite mizik sa jwe. Nou menm k ap kòmante, nou ka toujou kòmante. Apre mizik lan fin jwe, m ap li tout kòmantè yo pou m kapab pataje ide ansanm avèk nou. Chippy One, respè pou ou zanmi, Pòdepè di bra nan kay la. Jenny, fanm Senlwi, Senlwi nan kay la. Delandina, bonswa avèk nou tout ki konekte, rete konekte ansanm avèk mwen. M poko janm wè li. Se premye fwa m tonbe sou yon live konsa, youn nan zanmi mwen yo te pataje live lan epi mwen tonbe sou yon live, mwen tonbe sou live lan. M di kèt, poukisa, poukisa yon moun oblije ap gade, ap gade live moun sa? M ap di yon gran, m ap di yon gran bonswa avèk enjenyè, nou gen yon lòt enjenyè nan kay la ankò, enjenyè Kim, enjenyè pa m, enjenyè pa m, enjenyè Kensay, ou menm ou Jakmèl, ou Pòtoprens, oubyen nenpòt ki kote ou ye nan peyi a, ou an Ayiti, ou gon konstriksyon w ap fè, ou bezwen fè yon bon konstriksyon serye, ebyen pa ezite kontakte enjenyè Kensay, w ap wè li anba, anba, anba live lan, li se enjenyè King, King Wad, w ap wè li rele konsa, oubyen enjenyè Jean Robert Godin. Nenpòt nan mesye sa yo kontakte, ebyen w ap antre an kontak ansanm avèk tou lè 2 paske yo se 2 bon patnè, enjenyè Jean Robert epi enjenyè Kensay. Nenpòt konstriksyon w ap fè, m pa bezwen konnen ki nivo konstriksyon an, ke l te yon bilding 5, 10, 15, 20 etaj, ebyen enjenyè sa yo ap jere w, ap ba ou bagay la byen. Pa gen kesyon ou pral pè lè tranbleman de tè pase, ou pral di konsa kay ou ap kraze, bagay konsa. Ebyen avèk enjenyè sa yo, pa gen bagay tranbleman de tè pral kraze kay ou, ok. Depi maten se zen medam sa yo ap bouyi nan Facebook. Bon, tèt chaje. Angeline, an pasan tou, ou sanble se yon bon fan Kitty, kòman yo rele la, Ketty oubyen Katie, whatever. Ok, ebyen an nou tande mizik sa avèk mwen anpil, avèk anpil atansyon, mizik sa se yon trè bèl mizik, e mizik sa rele move kalkil, e atis la li rele Socrate, se nèg Senmak. Men se serye, se verite, se serye epi verite. Anpil fwa, se konsa l toujou ye. W ap wè yon moun ki abiye nòmal k ap pale de bon koze sou Facebook, li pap gen plis ke 20 moun, 100 moun. Si se yon paj tankou yon paj tankou Tripotay Lakay ki pataje yon live oubyen k ap fè yon live, ou kapab wè l gen 2, 3 konbyen mil moun ladan li. Oubyen ann di si se yon nèg tankou Rigolo ki ap fè yon live, ou kapab wè l gen konbyen mil moun ladan li k ap gade l. Men apre sa, apa de moun sa yo ki gen yon popilarite sou Facebook, ok, ki gen yon popilarite nan medya deja, k ap fè yon live serye, w ap wè anpil moun ap gade yo, ou p ap wè lòt moun ap gade, ou p ap wè anpil moun ap gade live sa yo ankò. Paske yo pa rete sou sa k bon an vrèman vre. An nou tande mizik sa ansanm avèk mwen, Move Kalkil. Tande sa, tande chak grenn lyrics nan mizik sa. Se vrè, vrè, vrèman bèl, yon bèl track, yon bèl track. Mwen vrèman renmen track la. Ebyen, an nou tande mizik sa ansanm avèk mwen, Move Kalkil. Ou menm ki poko prè pou fè yon bebe, ou poko prè pou marye, ou poko prè pou fè enpe bagay, ebyen lè sa rive toujou gon fason pou nou jere sa. Fòk nou jere sa. Bebe a pat, timoun nan pat vini. Timoun nan pat mande pou l fèt, lè l, si l fèt fòk ou okipe l. Men avan l fèt tou, gen de mwayen de prekosyon ou kapab pran pou ka jere sa pou l poko rive si w poko an mezi pou sa. Ok. Exactement, m konn swiv Napoléon tou, Napoléon konn gen anpil moun. M konn swiv misye, m konn pataje live li yo. Li konn ap pale, li konn ap, lè w ap tande nèg sa yo, w ap aprann yon bagay. W ap aprann yon bagay. Men m ap gade yon demwazèl k ap gouye, di betiz sou Facebook, kisa m pral aprann nan sa l ap di a la? Anyen. Poutan l gen 2, 3 mil moun k ap gade live li an. Anyways, an nou tande mizik sa ansanm avèk mwen. Socrate, Move Kalkil. Ak kiyès li ye la? Mwen menm, mwen menm lè m ap swiv yon live Facebook yon moun, m toujou renmen swiv live Facebook tout moun. Depi son moun, ke son moun m konnen oubyen m pa konnen. Si son moun m pa konnen, mwen ba ou prèske 30 segond a yon minit nan live ou an pou w kapab enpresyone m de sa w ap di an. Depi sa w ap di an pa enpresyone m, sitou si live ou an pa gen yon tit. Dèfwa, dèfwa moun ap fè yon live, live la pa gen okenn tit, moun nan boom li moute live, ou pa konn de kisa moun nan ap pale, de anyen, ou pa gen okenn ide. So, anpil fwa m pa menm rete sou live sa yo. Ebyen machè ou ranje si wap vin gade ou pa wè sa koulè ou wè mwen menm ki sòti pi bonè rantre pi ta m pa jwenn anyen pousyè m chaje machin nan menm yo pa lage anyen se menm jan pou jounal nan tout biwo lakay tout moun lè wap pran lari mwen dènye pran jan pou m ka mande tout moun priye pou gras pou mwen se la mizè k desann moun yo pa yo menm almanak yo vin lage desann chak aktivite m kreye ou menm ason pou yo kraze Tande kòman m mache yo Kraze l. Pa gen reponn. Pap reponn. Se inivèsite ou. Inivè w kite. Anpil fwa, anpil fwa lè medam yo ansent, lè timoun yo ansent, anpil, anpil jèn fi tou, pa egzanp, lè yo ansanm avèk yon gason, epi yo ansanm avèk yon nèg, yo renmen ansanm avèk nèg la. M ap di bonswa avèk Peti, bonswa Emmanuel, bonswa Faradje yon lòt fwa ankò. Ok Shout out to my nigga Key. Anpil fwa lè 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 yon jèn fi ansent paske li renmen ansanm avèk nèg la, li renmen nèg la epi li bezwen nèg la bagay konsa li pa vle kite li pa vle pou nèg la kite l boom li marye. Li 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 ansent e otomatikman l ansent li mande paran l pou l marye paske l pa vle kite nèg la bagay konsa. Lè sa se yon bagay yo fòse. Lè w kite lakay paran w lan, ou panse kòmsi maryaj la se yon inivèsite l ye? Ou fini lekòl, ou poko ou poko menm al aprann anyen, ou pa gen anyen nan tèt ou. Si nèg la degaje l, li achte gaz, atò menm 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 poban an se li menm ki pou chèche l tou. Come on. Lè w kite lakay paran w lan, jan atis la di nan mizik li an, lè w kite lakay paran w lan, ou panse maryaj se inivèsite, pandansetan se pi gwo inivè ou kite. So. Anpil fwa lè n ap konplike lavi nou prese avèk tèt nou, nou ap fòse yon moun renmen nou, ebyen se la echèk la ye. Ou pa ka jis ansent paske ou ansent ou pral di konsa ou w ap marye sesi sela. Lè m wè sa yo m di sa yo se bagay moun fou yo ye. Bonswa avèk Casty Love. Ou pa ta pale ak madanm ou konsa. Ou se moun ki gen konprann, ou fè kilo. Epitou, ou pa sèl nonm. Ou menm ki ta renmen m rele w nan live la ou kapab toujou kòmante rele m epi m ap rele w. Gab, Gaby, sa w genyen cheri? Wi Escad, Escad Metellus, manman m se moun Dibwa, manman m se moun Dibwa epi m se moun Dibwa tou. Ou te fon move kalkil. Ok, n ap kontinye ansanm avèk live lan, n ap kontinye ansanm avèk sijè nou, ou menm ki ta renmen m rele w, ou kapab toujou kòmante rele m epi m ap rele w, oubyen nan telefòn ou an, w ap wè yon bouton kote pou request pou patisipe nan live lan ansanm avèk mwen, ou kapab fè sa epi mwen ap fè l. Escad Metellus, m pa konnen si w si w Ayiti oubyen ki kote w ye. Chanpyona k sot fèt, chanpyona k sot fèt Dibwa nan vakans ki sot pase a la, nan mwa out ki sot pase a la, se mwen menm ansanm avèk staff Dibwa an aksyon an ki t ap òganize chanpyona sa e Raymond te patisipe ladan li. Raymond te elimine devan ki ekip Raymond te elimine? M pa sonje egzakteman devan ki ekip Raymond te elimine. M kwè li te pèdi 2 a 1 devan Kabarè oubyen Monbèt, yon bagay konsa. So, yeah, si ou te nan, si ou te nan, si ou te Raymond nan moman, nan moman sa yo, nan out ki sot pase a, m kwè ke fòk ou t al nan match Raymond lè yo t ap jwe yo, lè Raymond t ap jwe, e mwen menm m te nan match yo tou, m se youn nan moun ki t ap òganize chanpyona sa. Ok? Oh, ou pa t Ayiti lè sa. Ou pa t Ayiti lè sa, ok. Men si ou te tande pale de chanpyona sa k t ap fèt la, Dubois en action, best of the best chanpyona best of the best chanpyona vakans, ebyen, m se youn nan moun ki t ap òganize chanpyona sa yo, li te fèt Dubois, Dubois te chanpyon, se te yon trè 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 bèl bagay e nou bay tout moun randevou pou ane pwochèn, n ap fè yon pi bèl bagay toujou. M kwè ke Raymond ka gen yon pi bèl ekip, yo ka rive pi lwen oubyen yo ka chanpyon. Ok, pou nou kontinye, lè w ansent ou poko pare, se pi gwo mal ou fè tèt ou. Se Cyril ki te fè l. Non, m ap pale de, m pa konn de ki chanpyona w ap pale, m ap pale de chanpyona ki te fèt Dibwa. Chanpyona sa a, li te fèt Dibwa egzakteman. Li te fèt nan mwa out ki sot pase a, li te rele Best of the Best chanpyona vakans e Dibwa an aksyon ki te òganize chanpyona sa a. Dibwa an aksyon te òganize chanpyona sa a, mwen menm m te se youn nan moun ki te nan staff Dibwa an aksyon ki t ap òganize chanpyona a. Ok. Èske se Tibwa ki anlè ou panse? Non, n ap pale de Dibwa. Nèg, nèg, nèg andeyò, m pa konn nèg andeyò ki kote w ye, but n ap pale de Dibwa, li nan vil, li nan, li nan depatman Nòdwès, ok? Nou pa, nou pa di Tibwa non, men nou di Dibwa, Dibwa. Ok, pou nou kontinye avèk sijè nou, pou nou kontinye avèk sijè a, jan m t ap di l, anpil fwa, anpil fwa, yon, yon, nou konnen tout sa, tout sa ki gen yon pozitif ladan fòk li gen yon negatif. Tout sa gen yon kote li bon, gen yon kote li pa bon. Ok? Mwen menm pèsonèlman, mwen menm pèsonèlman, mwen sipòte e mwen apiye abortion. Sa yo rele avòtman an, mwen apiye li a 100 pou 100. Mwen, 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 mwen pou li. Mwen kont lè yon, lè yon timoun fè pitit twò bonè. Mwen kont sa. Paske mwen kont lamizè. Mwen pa vle wè bagay yo rele lamizè a. Malgre dèfwa l konn ap vini, li konn, li konn vin tcheke m, li konn vin tcheke m, li konn vle dòmi lakay mwen, m di no, pa gen kote pou dòmi monchè, leve, leve al chèche yon lòt kote, al nan lari a oubyen al chèche yon lòt kote, al chèche, al jwenn yon moun ki parese pou al dòmi lakay li, but ou pa ka dòmi lakay mwen, ok. Lamizè toujou tcheke m, but m pa, m pa, m pa janm kite plas pou li. M toujou make sure m pa kite plas pou li, m toujou fè jere bagay yo yon fason paske timoun twò bonè sa se lamizè li ye. Maryaj avan lè, sa se lamizè li ye. Divòs, divòs, sa se lamizè li ye. Paske lè w divòse, w ap pral kite timoun ki p ap viv byen. W ap pral kite petèt madanm oubyen mari, sa k pa t pou divòs la, yo p ap viv byen. Tout sa yo se lamizè yo ye. So, m kont tout bagay sa yo. Se sa k fè, m pa gen okenn pwoblèm avèk abortion, m pa gen okenn pwoblèm avèk avòtman. Ok, ban m di nou yon ti pawòl. Avan tou, ban m Ansent pa mande pou pare fòk pafwa, ok, ansent pa mande pou pare, ok, pafwa ou pare pou fè yon timoun ou kapab. Sèlman yon moun ki fè yon timoun pa erè pran prekosyon pou pa fè yonn ankò. M dakò ansanm avèk ou, Neyou, m dakò ansanm avèk ou, sa se opinyon w jiskaprezan, jan m te di l la, opinyon chak moun respekte paske nou tout nou pa gen menm ide. Shout out to Migos series. Ok, nou tout nou pa gen menm, nou pa gen menm ide, opinyon chak moun konte. Mwen menm, m pou, m pou, m pou avòtman oubyen m pou abortion 100%, m pa gen okenn pwoblèm avèk abortion. Pa bliye ke tou, avan, avan, avan tou, m pa pral di konsa, m pa pral di yon moun pou al, pou al retire yon timoun ki genyen 4 mwa deja non. La a, m pa pou li non. Chak règ gen yon eksepsyon ladan li. Chak règ gen yon eksepsyon ladan l. Menm si m ap di ke m pou abortion a 100 pou 100, m dakò yon moun ki fè avòtman, Ok men gen yon fason pou fèl. Yon timoun 4 mwa, yon ti, ou deja gen 4 mwa ansent. La a, pa gen rezon pou al fè abortion, pa gen rezon pou al fè yon avòtman si w gentan gen 4 mwa ansent. Kote w te ye depi 3 semèn? Kounye a la, depi sou 3 semèn, yon fi ta sipoze konnen si w ansent, si w pa ansent wi. Yon fi pa bezwen tann se apre yon mwa w ap veye peryòd ou pou l vini pou konnen si w ansent avèk si w pa ansent, apre 2 mwa pou konnen sa non. Depi sou 2 3 semèn yon fi sipoze konnen ke w ansent. So, ou ka toujou gen chans pou fè yon abortion, ou ka toujou gen chans pou fè yon avòtman. Men si ke ou tann se lè timoun nan gen 4 mwa w al fè l, hey, non la m pa pou ou. Mwen menm m ap lave men m. Si se lè timoun nan, si se lè ou gen 4 mwa ou ansent w al fè l, m ap lave mwen, m ap lave men m. Soti de 0 a 3 mwa m pou li a 100 pou 100. Paske la a poko gen anyen, se jis, se san. Se san an k ap transfòme epi k ap, k ap, k ap gonfle kò l pou l, pou l, pou l, pou li, pou li vini nan sans nòmal li. M kwè li vin, li kòmanse, li kòmanse yon bebe, se apati de konbyen semèn? Apati de 6 semèn, m kwè, si m pa twonpe m. Apati de 6 a 8 semèn, epi lè sa a li vin kòmanse yon bebe. Men soti kèlke semèn jiska rive 2 mwa epi 3 mwa, jiska prezan, jiska prezan se san l ye wi. Se yon bagay ki trè senp. Yon fi ou gen dwa pa wè peryòd ou, nan lè pou règ ou te vini li pa vini, epi w al nan rajè ou chèche yon te boule de mas ou bwè, epi ou fè peryòd ou vini nòmal. Sa pa abortion. Sa pa avòtman. Tou senpleman peryòd ou pa vini, ou fè yon te ou bwè, peryòd ou vini, se senp. Mwen depi mwen tande m lan mwen kouri gen 4 m sezi malere malere malad malfektè. Sa kap fèt la patizan wap byen pale mèsi mèsi pito ou pran prekosyon lèw ansent bonè ou gache avni definitivman lèw ansent bonè ou gache avni banm di nou yon pawòl m pral ban nou kote negatif la lè yon moun ansent bonè ok map ban nou negatif la apresa map ban nou pozitif map pral ban nou kote li bon lè ke yon moun ou fè yon abortion. Avan tou, avan tou, li toujou bon pou nou pwoteje tèt nou. A chak fwa nou pral nan relasyon, li toujou bon pou nou mete yon prezèvatif. Mete sa yo rele kapòt oubyen kondòm, nenpòt fason w vle rele l la. Sa se nimewo 1. Nimewo 1. Ou sipoze mete yon kondòm, ou sipoze met pwoteje tèt ou. Non sèlman w ap pwoteje tèt ou kont gwosès, E w ap pwoteje tèt ou kont maladi. Se sa k pi enpòtan toujou. Sa ka rive yon moun ansent, yon moun ansent pou ou epi ou fon, ou jere sa. Men gen maladi ou pran nan sèks, sa pa ka trete non. Hey, come on. Fòk nou toujou konnen avèk kiyès n ap antre nan relasyon seksyèl, koz relasyon seksyèl se yon bagay ki pataje kò, li pataje nanm epi espri. Li pataje kò avèk espri. Ou ka wè ou gen yon fi devan w la, gen nèg ki ka gen yon fi devan l la epi fi a fè nenpòt bagay, fi a fè nenpòt bagay devan nèg la, nèg la pa janm mande. Rezon an se paske espri yo pa konekte. Se sa k fè sèks se yon bagay ki vrèman, se youn nan pi bon bagay ki te ka egziste sou latè. Se youn nan pi bon feeling ki te ka genyen. Pa gen yon bagay ki, kòman m te kapab di sa, ki fè w santi w byen ke lè w ap fè sèks. Rezon an se paske li konekte, nou pataje kò yon lòt, ok, non sèlman nou pataje kò yon lòt e nou pataje espri. Si ou pa sou sa, anpil fwa, anyen k serye w pa fè. Pito yon moun pwoteje tèt li tan pou l jete l. Nato, si se sa si se sa k lesansyèl la, si se sa k lesansyèl pou moun nan fè, si se jete moun nan ka jete li, pa gen pwoblèm pou moun nan fè l. M ap di bonswa Dominique Métayer, Dubra nan kay la toujou. M pap gen kras pwoblèm avèk yon moun ki fè yon abortion, yon moun ki retire yon timoun. M pap gen kras pwoblèm ansanm avèk sa. Jan m di l la, si l rive plis ke 4 mwa, si se sou 4 mwa w al fè l, m pa ladan l. Si se sou 4 mwa w al fè l, m pa ladan l. Kote w te ye pandan 3 semèn, 4 semèn? Kote w te ye pandan yon mwa, 2 mwa? Poukisa se jis sou 4 mwa w al fè l? Si w al fè l sou 4 mwa, la m pa ansanm avèk ou ditou. Ok, men rezon ki fè ke, kòman m te kapab di sa? Men kòman lè w ansent twò bonè, men ki efè li fè sou ou epi li afekte w, li gache lavi w nan yon pakèt sans. Premyeman, li fè efè sou sante w lè w ansent twò bonè. Pa egzanp, al pran yon timoun, al pran yon timoun 13, 14 an ki ansent. Hey, sa se yon risk li ye. Yon timoun 13, 14 an ki ansent ki pral fè yon bebe, sa se yon risk li ye. Ok? Dezyèmman, li afekte, li afekte avni w. Si w pa gen yon bon paran, yon paran ki konprann, ou pa gen yon bon paran ki pou bakòp ou, ebyen ou mèt kwè m avni w deja gache. Ou t ap panse nan 5 an, nan 7 an, pou yon doktè, pou yon avoka, yon enjenyè, ebyen bagay sa a, si w t ap panse de li pou te nan, pou te fè li nan 5 an, ou ka toujou fè, ou ka toujou yon doktè, avoka, enjenyè, nenpòt kisa w ta swete ye a wi. Men pa kont lè w vin gen bebe a, ey! Si l t ap pran w 5 an, la a, li pral pran w 10 an petèt. Paske fò w fè w kanpe sou lekòl, fò w al travay, fò w fè de djòb, tout sa yo. E non sèlman sa tou, anpil fwa, pou moun nan nou ansent lan, nou pa t menm swete ansent pou moun sa vre. Non, li pap gen anyen non, li pap gen anyen Nathou. 4 mwa, si l jete li, gen moun ki jete yon timoun 5, 6 mwa, yo pa gen anyen. Tou senpleman mwen menm m pa apiye li. Depi l pase 4 mwa, depi l pase 3 mwa m pa apiye li. Pa bliye si w ta renmen m rele w nan live la, ou ta renmen m rele w nan live la ou kapab toujou kòmante rele m epi m ap rele w oubyen tcheke telefòn ou an w ap wè ou gen yon bouton ki ki make yon swa yon bouton kamera oubyen yon kote ki make invite pou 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 envite tèt ou nan live la ou kapab toujou envite tèt ou nan live la epi m ap rele w. Mwen m di bonswa avèk Mete Mete M M Yon. Bonswa avèk Tamas. Bonswa avèk Bonzo. Ok, ki kote li bon lè ke yon moun ou fè yon abortion? Lè ou fè yon avòtman, ki kote li bon pou ou? Premyeman, ou potko pare pou te ansent, ou tonbe ansent, epi ou fè yon, ou fè yon abortion, sa nou rele avòtman an. Li bon pou ou paske ou toujou gen chans pou ou kontinye avèk avni ou. W ap aprann de sa, w ap pran leson. Paske ou sot pran yon echèk, ou pa ta renmen pran youn ankò. W ap aprann de li. e l ap motive w plis, l ap matirize w plis nan yon fason pou w kapab fokis sou avni w, sou fiti w. Anpil fwa rezon ki fè moun, anpil fwa rezon ki fè nou fè nou fè abortion, se paske anpil nan nou, petèt avèk moun nou nou nan relasyon seksyèl la, nou pa t nou pa t vrèman swete pou nou te pou nou te gen yon bebe ansanm avèk moun sa. Anpil fwa se paske l ap fè efè sou avni nou, sou karyè nou. Anpil fwa se paske laj nou deja twò wo, nou di kèt men, nan 40 an men m pa mwen menm ki pral fè yon bebe la. Ok? So se tout sa yo. M t ap li yon, m t ap li yon, yon, yon atik sou Fox News. Kòman yo di sa ankò? Selon Fox, selon Fox News, ok, selon Fox News, 3, sou chak 3 fi Ozetazini, sou, I mean, sou chak 10 moun, sou chak 10 fi, gen 3 nan yo ki fè, ki fè abortion. Soti nan laj pou yo ansent jiska rive a 45 an. Isit Ozetazini, sou chak 10 fi, gen 3 ki fè abortion oubyen ki fè avòtman, soti nan laj ke yo ka ansent lan rive a 45 an. Anpil fwa se twò bonè, anpil fwa se laj la ki gentan twòp, yo pa ta renmen gon bebe ankò. Anpil fwa yo poko prè nan lè sa a, petèt menm si moun nan nan 24, 25, 26 an, 24, 25, 26 an, se yon bèl lè pou yon moun fè pitit. Men èske ekonomikman ou gen bagay nan pòch ou? Èske ou gen bagay sou sou kanè bank ou? So se tout rezon sa yo ki fè yon moun fè abortion. An 2017, yo estime ke pou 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 fè edikasyon yon timoun isit Ozetazini, soti nan laj 0 rive a 17 ou 18 an, sa koute anviwon 234 mil dola. Ok? Sa koute anviwon 234 mil dola pou fè edikasyon yon timoun. Sa vle di, chak ane, w ap depanse antre 12 a 14 mil dola pou timoun sa a. Anpil nan nou ki isit Ozetazini, apèn si nou travay 18, 10, apèn si nou travay 18 mil dola, wi, pou ane a. Anpil nan nou se 18 mil dola, 20 mil dola nou travay. Gen nan nou ki fè enpe plis tou. 18, 20 mil dola, ki timoun li ka okipe pou ap peye bil machin, pou ap peye bil kay, pou ap peye lòt bil, pou ap teke fanmi, e si w ta vle pran ti lwazi pou fè tout sa yo. Ya, pou mwen, pou mwen sipòte sa Migos di a, pou mwen sipòte sa misye di an, se, Natou, se youn nan rezon ki fè ke aprè yon fi fè yon avòtman nan la, nan, nan, nan lè sa yo, lè timoun nan genyen, gentan gen 4 mwa, lè l gen 4 mwa ou plis, se sa k fè doktè toujou rekòmande moun sa pou fè sa k rele lavaj. Ok, aprè yon fin fè, aprè yon fi fin fè yon avòtman konsa, aprè lè, lè timoun nan deja gen 4 mwa and ou plis, doktè toujou rekòmande w pou fè yon lavaj. Paske timoun nan kòmanse fòme la, nan 4 mwa, li pa san ankò, li se, li kòmanse yon bebe nan 4 mwa. So li kòmanse, anndan ou kòmanse gen yon pakèt blesi. So lè w al fè yon avòtman nan lè sa a, So kounye a la li vin kite yon pakèt, ou vin gen yon pakèt sikatris anndan w. Se sa k fè li toujou enpòtan, li toujou bon, apre yon fi fè yon abortion nan 4 mwa ou plis, doktè toujou mande l pou l fè, fòk li fè lavaj. Non, selon mwen menm, selon mwen menm, jan m te di l la, tout moun gen opinyon pa yo, Opinyon nou nou tout respekte. Ok. Selon mwen menm, yon moun ki poko pare, premyeman, sa m ap di, premyeman, sa m ap di, fòk nou toujou pwoteje tèt nou. Chak lè nou pral fè sèks, toujou pwoteje tèt nou, mete yon prezèvatif. Si w ka mete 2, 3, l ap bon tou. Non, li rekòmande yon sèl. M di 2, 3, se blag m ap fè. Ok? Si w ka toujou mete yon prezèvatif pou pwoteje tèt ou, l ap bon. E si sa ta rive, Anpil fwa tou, nou ansent oubyen yon jèn fi arive ansent. Lè m di nou ansent la, se pa mwen k ap ansent la non. M ka bay yon fi ansent. M pa vle nou pran l mal. Anpil nan nou k ap tande m la oubyen k ap gade m, nou ka tande m di nou ansent epi nou pral di, o sa misye ap di la, kòman nou ansent lan? Li ladan l tou. Lè m di nou ansent lan, sa vle di medam yo ap ansent epi mwen menm m ka bay yon fi ansent tou. Ok? So, se toujou chaj la, menm chaj la li ye la. Anpil, anpil fwa nou mete prezèvatif, men sa pa enpeche moun nan ansent. Lè sa a nou pa t janm prepare, nou pa t prepare. Depi w ap fè sèks avèk prezèvatif, sa vle di ou pa t prepare. E menm si w prepare pou fè yon bebe, petèt avèk moun nan w al fè sèks la, se pa moun pa w la. M pap di ke si yon moun ansent otomatik, si yon moun ansent ou poko pare pou w jete l non. Se pa sa m di ditou. Men mwen menm, dans le cas où, sa se, sa se pi bon opsyon pou mwen menm. Sa se sa opsyon pa m nan. Dans le cas où. Si sa rive mentnan, sa se opsyon pa m nan. Pandansetan, m ap toujou pwoteje tèt mwen pou sa pa rive. San kapòt la pi dous vre, Natou. Li dous vre, li dous. Se konsa l toujou ye. Tout bagay ki dous, tout bagay ki dous, fòk ou met sa nan tèt ou tou. At the end of the day, li ka kite yon gou amè nan bouch ou. Ou wè lè w pran, lè w pran, lè w pran pa egzanp w ap manje yon bagay dous epi w pran yon lòt bagay dous ankò w ajoute sou li, ou vin pa pran gou a, li vin pa gen yon gou nòmal nan bouch ou. Anpil nan medam yo pa tèlman renmen mete prezèvatif, yo plis renmen fè l vyann nan vyann. Mesye yo renmen fè l tou. Mwen menm, m renmen fè l. M renmen fè l. Men m oblije mete prezèvatif la. M oblije mete prezèvatif la. Lè w ap fè, lè w ap fè sèks san prezèvatif, pa yon bagay dous konsa non men. Oh, Jesus Christ. Men lè bebe a tonbe tou, lè maladi a tonbe, pa yon bagay ka fè w rayi tèt ou konsa non papa. Se sa k fè li toujou bon pou nou toujou pwoteje tèt nou lè n ap fè sèks. Nou sipoze mete kapòt. Bonswa Farah Augustin. Ou menm ki ta renmen m rele w nan live la, ou gen yon kesyon pou mwen, ou kapab toujou poze m kesyon an. Ok, ou kapab toujou poze m kesyon an, rele mwen, kòmante, oubyen m ka rele w nan live la pou nou kapab pale. Ki ma sanble okipe, ki ma okipe Gaby, se sa k fè l pa la. Come on, man. Ok. M ap di l, m ap redi l ankò. Anpil fwa, nou menm ki jèn, ann nou tande Barikad Crew met kapòt avan ke mwen kontinye. Ann nou tande Barikad Crew met kapòt. Men mwen, nou te di mare mare, nou te di mare pa mare, e fèm pou lajan fè sou nan mwen. Sof ke m ap pwoteje tèt mwen, cheri m pa kwè pou sa ou pale gade tèt mwen. Kisa ou alèji ak kapòt? Se sa deja gen dwa m pap genyen nan jakòt sa. M pa konnen non Tatou, m pa konnen sa ka rive. Ok, n ap kontinye. Anpil moun pran plezi nan fè sèks san mezi. Yo pran plezi nan fè sèks san mezi, mezi. Ok. M pa fè l si m pa gen pòtka. J-Lom, sa k ap fèt? Jeanty Junior. Fòk jèn yo aplike l aktyèl. Si se te pou bon, w pa janm yon mant. Pa menm pran sant. Genyen gwo vant. Met kapòt. Met kapòt. Ok, sa se te Barikad Crew, met kapòt. Se trè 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 enpòtan. Li toujou bon pou nou met kapòt. Ok? Se toujou menm pawòl la, menm pawòl la. Anpil fwa medam, lè nou ansent, lè nou ansent, nou panse ke marye, se sa k meyè solisyon nou, se sa k pi bon pou nou, e pa sa l ye ditou. M ap di bonswa Rose Eugène. Maryaj la se pa li k pi bon solisyon an. Bon mwen menm, m ap santi li, pa egzanp, m ta swete ke, m ta swete ke lè m ap marye a, se pa lè fi a ansent pou m marye, ok? Nou ka deside, ok, nou renmen, n ap viv ansanm, epi nou toulède, nou toulède nou santi nou an mezi pou nou marye, epi boom, nou marye. Men, fi a pa bezwen ansent pou m marye. Si fi a ansent pou m marye, m santi ke sa son, on, kòmsi se fòse yo fòse m marye la. Si se lè fi a ansent m pral tann pou m marye. Sa se fòse y ap fòse m, boom. Ou bay gòl pou w pa kouri, yo met kòd nan kou w. Yo di w ap rete la. Sa se yon bagay fòse li ye. Dimanch pwochen, dimanch pwochen Kazimi, pa gen pwoblèm, n ap pale, n ap pale nan inbox mwen. Dimanch pwochen, pa bliye, nou menm, nou menm ki fèk konekte Variété Rap pou la premye fwa, mwen toujou live chak dimanch a 4 è. E sa ka rive nan mitan semèn nan mwen live wi, si m genyen yon sijè oubyen yon bagay enpòtan pou m pale, m kapab live nan mitan semèn nan. Men le pli souvan se dimanch mwen live pou Variété Rap. Ou gen 5 kesyon pou mwen Gabriel. Natou, ou ka poze mwen 5 kesyon yo, m ap tande w cheri. 5 kesyon. Depi m ap ka reponn yo. Medam, sèks san pwoteksyon gen gwo vant, mesye dam. Sèks san pwoteksyon li gen anpil malè. E fè yon bebe anvan lè tou, fè yon bebe anvan lè, li pi mal toujou. Kidonk, m ta renmen nou tout k ap swiv live lan la. M espere ke, avan tou, m espere ke moun, zanmi an ki te di m konsa pou mwen pale de sijè sa, pou mwen debat sijè an, li nan live lan e l ap swiv, m kwè ke l ap pran tout konsèy yo, sa k bon pou li plis lan, sa ki li apiye an epi l ap pran yo, sa k pa bon yo l ap jete yo. Anpil fwa nou ansent, se pa nou k ta vle ansent. Anpil fwa sa rive, se pa avèk moun sa nou ta swete pou l te rive vrèman vre. Anpil fwa nou ansent nou ba yon fanm gwòs, se pa fanm sa nou te renmen vrèman vre. Se sa k fè, m toujou konseye tout nèg, e m toujou di sa, si w pa ka bwè yon dlo pa souke l nan bouch ou. Ok Ou wè m gen dlo sa la, oubyen m gen boutèy dlo sa, si m konnen li pa bon, si m bwè l l ap fè m malad oubyen l ap afekte m, l ap fè yon efè sou mwen, m konnen m pa ka bwè l, m p ap menm pran l pou m souke nan bouch mwen. Si w pa ka bwè yon dlo, make sure ou pa souke l nan bouch ou. Paske pandan w ap souke l nan bouch lan, ou ka bwè l. Yon gòje ka desann ladan l kanmenm. Lè sa w pral fè, ou pral vle vomi paske ou te bwè, ou bwè yon dlo ke w pa t vle. Ou pa t vle bwè l epi w t ap souke l nan bouch ou. Ok? Nou sipoze make sure ke moun, nenpòt moun, mwen menm m ap di sa, pèsonèlman, m pa bezwen konnen ki fi, m pa bezwen konnen ki fi m al nan relasyon seksyèl ansanm avèk li, otomatikman ke mwen antre nan relasyon seksyèl avèk fi sa a, m konnen si l ansent, si l ansent, moun sa a, m ap ka ret ansanm avèk li. Gendwa se pa li menm m te chwazi, paske jan m sot di la, otomatikman ke li ansent, se paske l ansent ki fè m pral ret ansanm avèk li. Se pa li menm m te chwazi. Ou pa bezwen ansent pou m chwazi w. Si m vrèman renmen w, se pa lè w ansent pou m al marye ansanm avèk ou. M pa bezwen tann ou ansent. So, ke l te fi, ke l te gason, make sure ke moun n ap antre nan relasyon seksyèl ansanm avèk li an, se yon moun ke nou di, ah, moun sa a, si yon bagay pase mal, m ap ka ret ansanm avèk li, m ap ka fè yon vi ansanm avèk li. Menm si se pa li menm nou ta swete genyen vrèman vre. Men fòk moun sa a li an mezi pou kapab fè yon mari pou nou, oubyen pou kapab fè yon madanm pou nou. E menm si li pa kapab fè yon mari oubyen yon madanm pou nou, fòk moun sa a, fòk ou make sure moun sa a ka fè yon manman pitit pou ou. Paske gen de manman pitit ou genyen kòmsi se nan yon lanfè ou met tèt ou. E menm jan tou, gen de papa pitit ou genyen, se kòmsi w ap, ou mande Bondye pi gò, ou pa janm swete gen yon pitit ankò. Mèsi Rose. So, li toujou bon, li toujou nesesè, nenpòt moun w ap al antre nan relasyon seksyèl ansanm avèk li an, ke se, sof ke si se peye ou peye moun nan. Si se yon moun ou jwenn nan lari a ou peye moun nan, ok, se pou lajan ou fè l, ou pa bezwen konn ki koulè moun nan, ki nasyonalite l, si l te bèl, si l pa t bèl, se pou lajan ou fè l, ok, moun sa pa ka vin di w li ansent la. Paske petèt yon moun ou rankontre yon sèl fwa, boom, ou fè yon bagay ansanm avèk li, ou p ap wè l ankò. Si l ansent, l ap degaje l avèk li. Men si se yon moun, se antant nou genyen, se dakò nou toulède dakò nou fè sèks, nou antre nan relasyon seksyèl, so, make sure ke moun sa, se yon moun n ap ka, n ap, n ap, n ap, si bagay yo pase mal, n ap ka jere. M toujou di sa, nenpòt fi, mwen menm k ap di sa, sa pa vle di ke tout moun m fè sèks ansanm avè yo, moun sa se yon moun m di ke m konsidere vrèman vre non. Pa gen moun ki pafè, ok. Men pa kont, ou pa ka di m w ap fè sèks ansanm avèk yon moun 2, 3, 4, 5, 6 fwa lè fini pou di m moun sa si gon bagay pase mal ou p ap aksepte li. Ou pral di m se pa moun sa w te vle. Sa ka rive ou kontre ou kwaze yon moun epi nou fè sèks yon sèl fwa, boom! Epi bagay yo pase mal. Moun nan ansent. M ka dakò la. M ka dakò enpe ou ka gen dwa se pa moun sa vrèman vre ou te ou te vle oubyen ou pa t vrèman konnen moun nan, ou pa t sesi ou pa t sela. Men yon moun n ap fè sèks chak jou, ou gen de twazan renmen ansanm avèk moun nan, ou gen kèlke mwa renmen ansanm avèk moun nan. Nou fè sèks plizyè fwa. Epi pou w di konsa, oh se pa moun sa w te vle, bagay konsa, ou pa t renmen manzè, ou pa t renmen misye, ou te jis ap itilize l. Ou t ap itilize l 3, 4, 5, 6 fwa, 7 fwa, 10 fwa, 20 fwa, boom, jiskaske li ansent epi w pral di se pa moun sa w te vle. So make sure ke si w pa renmen yon moun vrèman vre, ou pa renmen yon moun vrèman vre, yon sikonstans ka fè w al nan relasyon ansanm avèk li, make sure w pa fè l plis ke yon fwa, man. Make sure w pa fè l plis ke yon fwa. Si w fè l 2, 3, 4 fwa, konnen moun sa li te enterese w, li gen yon bagay, li gen yon bagay nan li ki enterese w kanmenm. Ok? So, m ap toujou konseye nou, avan tou, pa bliye varyete rap, varyete rap, mwen toujou live chak dimanch, ou menm ki ap swiv live mwen pou la premyè fwa. So, se konsa l toujou ye chak dimanch nan lè sa, m toujou live 4 è. M toujou vin avèk yon sijè, m pale de li, nou debat li ansanm. E si ou menm tou ou ta renmen, ou ta renmen pale ansanm avèk mwen, ou ka toujou inbox mwen. Ou free pou fè sa, inbox mwen, pou nou kapab pale. E m ap ban nou randevou pou dimanch pwochen. Jan m te di la, live sa jodi a li pa t ap twò long. Ok? So, se sa m, se sa m te gen pou nou. Maryaj twò bonè, li koz divòs. Paske timoun yo, yo poko fin fè jènjan, yo poko fin fè demwazèl. Yon timoun 16, 17, 18 an, rive jiska 22 zan. M ap mete 23 zan menm. Moun sa yo poko fin fè jènjan, yo poko fin fè demwazèl. Moun sa yo y al marye, m garanti w de twa zan apre, si yonn pa vrèman renmen lòt vre, si yo pa gen yon koneksyon vrèman antre yonn lòt, ebyen bagay la ap pase mal. So li toujou nesesè, li toujou enpòtan. Maryaj la se pa yon inivèsite li ye. Fòk nou konnen sa. Maryaj la se pa yon inivèsite li ye. Lè w marye a se pa nan ben ou pral ye. Oubyen lè ou ansent, ou di konsa, oh. Ou konn yon bagay ki stupid medam yo konn fè, eskize m si m di sa. Medam yo konn yon bagay stupid yo fè anpil. M rayi lè yo fè sa amò. Yo ansent pou yon nèg, yo ansent pou yon nèg, paske yo konnen nèg la pap ret ansanm avèk yo, yo jete pitit la. I mean, yo pap aksepte fè avòtman. Egzakteman. Pa gen kenn matirite la ditou non papa. Medam, m ap mande nou piga nou fè bagay sa, sa stupid. Anpil nan nou nou entelijan. Medam k ap gade live yo la nou entelijan ase piga nou fè bagay sa. Si nou ansanm avèk yon nèg, epi nou konnen nèg la pa renmen nou vrèman vre, boom, sa rive, nou arive ansent pou nèg la. Pandan nou ansent pou nèg la, epi nèg la mande nou pou nou fè avòtman, petèt nan moman nou toulède nou poko pare vrèman vre. Epi nèg la mande w pou ta fè yon abortion, ou di non ou pap fè l. E se pa paske ou poko pare ki fè w pa fè l non, ou pa fè l se paske ou konnen nèg la pa renmen w vre, nèg la pral kite w. Pitit la pral fè renmen w. Ou pral fin marye avèk nèg la, e pa mizè ou pral pase. Kounye a lè nèg la pral gen lòt fanm ou pral di konsa se sesi se sela. Li pat janm renmen w. Se tou nòmal pou l gen lòt fanm. So, medam, y'all need to be smart, ok? Pa fè erè sa, bagay konsa, si nèg la ansanm avè w, ou pap jete pitit pou nèg la paske ou konnen nèg la pa renmen w vre. Depi w fin jete pitit la, nèg la pral kite w, nèg la pral sesi, li pral sela. Si nèg la renmen w vre, okontrè lè w fin fè yon abortion, nèg la ap toujou la pou ou. Nèg la ap renmen w plis toujou. Let me say hi real quick to Anestina Jean Baptiste. We're talking about abortion. I want you to give me your idea right now. So what we're talking about is that, is abortion right or wrong? Mwen oblije translate oubyen pale angle pou Anestina ka konprann, 'cause m bezwen li konprann. Ma'am, Anestina, I want you to give me your idea, okay? In your opinion, is abortion right or wrong? And give me some facts to support your idea, alright? So, you know, some people said like abortion is right. There's nothing wrong with abortion. Someone like me, I don't have no problem with abortion. But some of you guys be like, abortion is wrong. You sin. It's against the Bible. A bunch of things, right? So basically, li pa janm renmen w vre. Li pa janm renmen w vre, Natou. Basically, I wanna know, you guys, is abortion right? Is abortion right or wrong? Early marriage, is that right or wrong? Divorce, all that. So y'all need to think about that. Let me say hi to my bestie. How you doing, boo? Okay. For me, there is nothing wrong with abortion. Somebody decided to do it. Okay, Angeline, like I said before, so tout opinyon yo bon. I don't have no problem with abortion. For me, right now, if something happen, that's my option. I wanna finish school. I wanna have a career. I have a goal. I have somewhere to go. I know what I want. In 4 or 5 years, I don't wanna be here. I wanna do something different. Shout out to Yves Dakar there. So you guys need to think about all that. Because having a baby is not something easy. Y'all know that, right? You need money to take care of that baby. And then you gotta do it with someone that you really want to. There you go. There you go, Rose. Thank you. Completely wrong. I know God don't want abortion. I know it's against the Bible. But don't you know that? Sometimes you have a baby too early, and a time you did not prepare for. Whenever you did not prepare for something, it happened, it's gonna cause a lot of things. Not only it's gonna happen, but it's gonna bring some of the stuff behind. Ki Andy w ap pale la, Nathalie? Inbox Andy. I want to thank you guys very much. Thank you for watching. Okay? Please go like my page right now. Go do it. Like my page. Variété Info. M toujou live chak dimanch. Si w ta renmen pale avè m, ou kapab inbox mwen. Just inbox mwen, ou pa bezwen pè pou fè sa. You feel free to do it. We can talk about anything or everything. So, I love you all, guys. Nou menm k ap gade m la, ke l te fi, ke l te gason, konsèy pa m pou nou, nou sipoze pran prekosyon lè n ap fè sèks. Premyeman, konnen avèk kiyès n ap al fè sèks la, nou pral nan relasyon an. E dezyèmman, toujou pwoteje tèt nou lè n al nan relasyon seksyèl. E si tout fwa sa ta rive yon bagay pase mal, moun nan ta ansent, so, si ke li twò bonè, si ke li twò bonè, nou santi ke li twò bonè, nou santi nou poko pare pou sa, ok, m pa gen kenn pwoblèm avèk abortion men menm. Soti 0 a rive 3 mwa m pa gen kenn pwoblèm avèk abortion. There's nothing wrong with it. For me, I definitely gonna do it. I'm sorry. I ain't got no choice. I have to do it. Because I'm not ready yet. I gotta finish school first. I need a good job. I'm not gonna do all my life working like $10 an hour, $12 an hour. I really cannot take care of a baby. To take care of baby, take care of bills, wife, families, everything. Really. $12 an hour, $10 an hour. That is really cannot do nothing. Alright? So, nou bezwen ouvri zye nou. M ap di nou tout mèsi. Once again, I love you all guys. N ap kwaze dimanch pwochen pou Varyete Rap ankò. N ap gon pi bèl sijè pou nou debat, pou nou pale. Se te zanmi pa nou, James the Lover Boy.